Li soti nan lang grèk pneuma, ki vle di soufle. Li soti nan lang laten spiritus, spirare, ki vle di soufle. Lespri a va soufle fò sou konfirman yo pou pirifye yo, pou lave yo, pou pwòpte yo, pou detwi mal la nan lavi yo, pou transfòme yo, pou sanktifye yo, fè yo tounen moun tou nèf. Sè m ak frè m yo, annou akonpanye konfirman sa yo nan bèl demach lafwa sa yo fè nan moman sa nan lavi yo kòm kretyen katolik. E se chak kretyen katolik ki la, ki poko konfime, nou envite fè menm demach lafwa sa. Piske lafwa sa grandi lè n te batize, nou te sou bra manman n ak papa n, parenn ak marenn nou. Jodi a nou grandi, nou kapab pran angajman pou kont nou e nou nan kalfou lavi nou, nou gen pou n pran gwo desizyon, nou gen pou n fè gwo disèneman. E gwo desizyon yo, ou pa kapab pran yo san Lespri Sen an. Gwo disèneman yo, ou pa kapab fè yo san Lespri Sen an. Gwo chwa ke w gen pou w fè nan lavi w, ki oryantasyon w ap bay lavi w, ki direksyon w ap bay lavi w, ki sans ou vle bay lavi w, tou sa ou kapab fè yo, se sèlman nan pwisans Lespri Sen an.